Bonswa mesye dam, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon enfòmasyon pou ou ki se kòman brezilyen yo kapab ale o Meksik sou demann viza prezidan Meksik la fè deklarasyon sa a. Moun yo, brezilyen ki o Brezil yo pap ka pran wout Meksik la ankò pou y al a pye la, yo pap ka antre ilegal ankò. Kidonk prezidan an pase yon dekrè si brezilyen ap prale Meksik, yo sipoze fè demann viza pou yo antre nòmal nan peyi a. Alò kounye a la, prezidan Brezil la tou pral siyen yon akò tou, e ni Meksiken pa gen dwa antre nan peyi Brezil san ke yo pa fè demann viza. Fòk yo fè l paske se yon bagay ilegal ke yo fè. Menm jan nou konnen Brezil li menm li kite tout nasyon antre nan peyi li, se konsa tou li menm li pral mete yon fren, li pral mete yon arèt jan tout nasyon konn ap antre Brezil ilegal pase sou fwontyè. Kounye a la, pap gen bagay sa ankò. Tout bagay sa yo pral mande fòk ou fè demann viza pou kapab antre Brezil. Nan moman n ap pale la, e pa bliye ke nou gen yon kontak ki an Ayiti, li o Brezil tou. Si w yon Ayisyen ki bezwen antre o Brezil, li kapab ekri nou sou imèl sa a, m ap mete l an kontak avèk moun nan. Men moun sa li menm, li fè vwayaj la anviwon 3500 dola ameriken, viza ladan l e tikè a tou ladan li. Nan moman n ap pale avè w la la, nou gentan gen yon avyon ki gentan chaje pou desanm lan la. Nan menm desanm lan, vwayaj la pral rekòmanse ankò. Si toutfwa, ou yon moun, ou gen yon frè, ou gen sè, ou gen fanmi w ke ou bezwen antre o Brezil, menm ke m konnen randevou a li menm li difisil, la rezon pou lakèl ki fè randevou a difisil, se paske anpil, anpil, anpil konpatriyòt nou yo, yo vin fè randevou a difisil, yo menm pou yo ka fè kòb avèk pèp ayisyen ki bezwen antre o Brezil. Kidonk, nou ka eseye, m ap kite imèl mwen sou anba lyen videyo a, nan lyen videyo a, epi nou menm nou kapab ekri mwen, m ap mete nou an kontak avèk moun nan. Ebyen, se konsa jan w wè m di w la, ou menm tou, ki Brezil, ki ta vle fè yon paspò imigran, ou kapab ale federal epi w mande esplikasyon, y ap kapab ba ou tout dokiman ke ou gen bezwen. Men pa kont, se moun ki pase pa ACRE yo ki kapab fè paspò jòn sa, paspò Brezil, paspò sa ki kapab fè l. Men li pa yon paspò brezilyen non, ou p ap kapab vwayaje avè l nan lòt peyi. Men si w Brezil, paspò w fini, ou te pase pa ACRE, ou te vini Brezil, moun sa yo gen tout posiblite pou yo gen paspò jòn sa, men si moun sa Brezil, li kapab fè paspò a, si l bezwen al Ayiti, li kapab ale sou li. Men li p ap ka ale nan lòt peyi avè l, paske nou konnen paspò Brezil la li menm, ou kapab ale nan 54 peyi avè l si w gen paspò Brezil la. Men paspò sa a, jòn sa a, yo fè l pou etranje menm. Ale, si w isi Brezil anpil, ou gen anpil tan Brezil, ou bezwen al wè fanmi w Ayiti, ou kapab fè paspò sa a, men nou byen di w, se moun ki te pase pa ACRE ki ka fè l. Moun ki vini sou viza Brezil p ap ka fè paspò sa a, se moun ki te pase pa ACRE ki kapab fè paspò sa a si yo bezwen al Ayiti. E lefètke ou fin fè paspò sa a, w ale Ayiti sou li, ou p ap kapab retounen sou li. Sèlman pou w ale li ye. Kounye a, lè w rive Ayiti, si paspò w espire deja, lè w rive Ayiti, w ap refè sa w te deja genyen Ayiti a pou w ka vini. Ebyen, mèsi avèk tout moun ki pral tande videyo sa a, e pa bliye tou pataje l avèk konpatriyòt nou yo, e pataje enfòmasyon sa tou. N ap wè nan yon lòt.